Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan 2 Korentyen chapit 3, vèsè 4 a 6. M ap di nou sa tou, paske granmèsi Jezikri, mwen gen konfyans nan Bondye. Konprann byen, mwen pa t janm gen pretansyon pou m ta kapab fè bagay konsa ak pwòp kouraj mwen. Sa mwen fè a, se Bondye ki fè m ka fè li. Se li menm ki fè m ka sèvi anba nouvo kontra a. Kontra sa a pa t fèt dapre lalwa ki ekri a, men dapre pouvwa Lespri Bondye a. Lalwa ki ekri a bay lanmò, men Lespri Bondye a bay lavi. Tit meditasyon an, Yon sèvis fidèl. Li fasil pou nou gen dout sou kapasite nou pou n sèvi Bondye lè lespri nou konsantre sou limit nou olye nou konsantre nou sou Kris la. Se poutèt sa, nou dwe sonje tèt nou anpil fwa ke travay la se pou Senyè a, epi pou nou ka fè l konfyans pou n ka rive akonpli sa ke li mande nou an, atravè de gras li kapab fè nou, epi pou nou mete lafwa nou avèk obeyisans. Bondye gen bon zèv li prepare pou nou chak, Efezyen 2 vèsè 10. Pou ede nou reyalize yo, li ba nou kado espirityèl ki pèmèt nou yon sèvitè ki enb nan travay la. Anpil moun panse ke yo ka travay pou tèt pa yo, se sa k fè yo echwe. Kris la ba nou prensip biblik pou gide nou. Nan pawòl li a, nou jwenn direksyon pou chemen nou. Nou jwenn fòs pou n andire difikilte yo. Anplis de sa, nou jwenn lafwa ak konfyans nan sifizans Bondye. Èske w ezite sèvi Bondye paske w pè oswa ou santi w pa apwopriye? Menm apot Pòl te santi sa lè l te di, E pou bagay sa yo, kiyès ki kalifye? 2 Kolosyen chapit 2 vèsè 16. Men, li te ale pi devan pou l fini kous Kris la te rele l pou l te kouri a, 2 Timote 4 vèsè 7. Epi, nou kapab tou, si ke nou depann de Bondye, nou obeyi l pou n ka finalize kous ke Bondye rele nou pou n kouri an. Ann pran yon ti moman pou nou kapab priye sou tantasyon nou genyen egzakteman pou nou kapab vin otonòm, epi pou nou gen kouraj pou nou mete konfyans nou nan Senyè a. E piga n janm bliye sa. Lè n arive fè sa, n ap vin aji anba pouvwa Sentespri an ki bay lavi ki p ap janm fini an. E lè sa a n ka asire nou ke travay sa n ap fè a li pa anven, sinon l ap pote anpil fwi. Ke Bondye beni nou.